Bonjou, bonjou tout moun. Byenvini nan dezyèm epizòd Ti Koze ak Roody ke Rebati Sante Mantal pote pou nou. Sijè a jodi an se diferans ki genyen ant estrès avèk depresyon. Kisa ki estrès la? Estrès la se reyaksyon nòmal soti nan kò ak lespri nou lè n ap fè fas avèk presyon, difikilte, oswa yon sitiyasyon ki depase kapasite w nan moman an. Li ka soti nan pwoblèm lavi chak jou tankou pwoblèm travay, lekòl, lajan, nan anviwònman w oubyen avèk patenè w. Konsa tou, li kapab yon gwo chòk tankou maladi, aksidan oubyen katastwòf. N ap soulinye ke yon ti nivo estrès pafwa konn itil. Sepandan, fòk li pa twòp, fòk li pa dire twòp. Paske sa kapab afekte sante fizik ak sante mantal nou. Kapab fè w gen tèt fè mal ki pa janm rete, fè w gen fatig, ba w anksyete e menm fè w fè depresyon. Tandiske depresyon li menm, se pa sèlman estrès. Li kapab fè w pèdi enterè nan lavi, fè w pa anvi viv, li fè w santi w toujou fatige. Pafwa li menm ka fè w santi w pa vo anyen. Nan kontèks ann Ayiti a, anpil anpil moun fè depresyon, men souvan yo konn rele l estrès. Oubyen yo panse se move lespri. Se sa k fè, n ap mal viv nan depresyon, anpil fwa, nou konn tou senpleman di se strese n strese. Non, li plis ke sa. Kidonk, nou menm k ap soufri depresyon, nou bezwen swen medikal oswa sipò pwofesyonèl ak moun ki nan domèn sante mantal. Sekrè a pa lòt bagay. Menm jan n ap pran swen kò nou, kontinye jere sante mantal nou. Anpil lanmou pou nou, se te Ti Koze ak Roody ki rebati sante mantal pote pou nou. M ap tann nou nan pwochen epizòd la. Mèsi.